machin nan. Sa vle di, fòk yo moute machin imigrasyon an kanmenm, jis pou y al pran, jis pou y al pran sant pipi, pou y al pran yon seri de lòt sant, san ke nou pa bezwen di de pwopo ki deranje. Ebyen, feyton sa, m panse se yon feyton k ap ede w pou w kapab retire strès lakay ou, e ou menm tou, m panse ke w ap apresye feyton sa anpil. Lè ke w jwenn feyton sa, pa bliye bay like ansanm avèk feyton sa. Pa bliye bay like, abòne ansanm avèk chanèl Frédéric Jaurès la. E se sèl mwayen ou kapab ede Frédéric Jaurès, se yon nèg ki trè saj e li gen yon staff ansanm avèk li ki byen motive e ki pral pote animasyon pou ou, ki pral pote de, bon, m te ka di de bagay ou pa t konnen. Konprann? De bagay ou pa t konnen, ebyen Frédéric li menm, li prale, li pral pote tout bagay sa yo pou ou. Paske se trè enpòtan. E si w anba live la, Frédéric, m salye w. E m ta swete piblik la e satisfè de sa ke ou pral pote pou yo a. E m konnen ou se yon nèg ki gen gou tou, ou p ap pote nenpòt bagay pou piblik la. E yo tou prèt a tann ou a sa ke w ap vini an, yo tou prèt avèk de bra yo ouvri ke y ap tann sa ke w ap pote pou yo a. E m ta swete ke ou menm ou pote yon bon bagay pou yo. Pa bliye chanèl Frédéric Jaurès la, nou kapab wè e nan dènye tan sa yo, li manke lage videyo, se pa parese ki koz li pa lage videyo, se yon pwoblèm chanèl la genyen e pou li monetize. Men nou kwè ke Bondye konn tout bagay, tout bagay ap sòti byen nòmal. Konprann? Men nou pa bliye kontinye e ede Frédéric kontinye ba l le bwa. M panse ke l ap avanse, paske m toujou, m ap fè imajinasyon, e m wè gon seri de chanèl blan, lè ke yo lage yon videyo, ou kapab wè videyo sa, nan 2, 3 minit videyo sa pase ansanm avèk 10 000, 10 000 views. Konprann? E lè w ap gade nan 10, 15 minit avanse, ou wè videyo sa gentan nan 2, 3, 4 milyon. E poukisa nou menm Ayisyen, nou pa ka mete tèt nou ansanm pou nou fè l tou? Si nou fè l, l ap bon. Ayisyen, nou vin manke tèt ansanm. Se youn nan rezon ki fè nou tout ap mouri tankou idyo. Sa vle di, si gen kòb, si yon kote te ka bay kòb, m ale m jwenn, ou menm w ale ou te ka jwenn, ou ale ou te ka jwenn. Sa vle di, si mwen menm m ale, m ta sipoze moutre w chemen an, e si ou menm ou gentan reyisi tou, m ta sipoze moutre w chemen an, e konsa tou nou tout t ap arive reyisi, e san ke nou pa fè twòp efò nan lavi. E m panse ke Frédéric Jaurès, komedyen pa nou an, nèg ki konn abitye ba nou blag deja, nèg ki konn abitye tire strès nan lavi nou, nou konnen l deja. E li pral lanse feyton sa, li menm l ap lanse feyton an, li p ap kapab gade l pou kont li. Men m panse si ou menm ou kanpe ansanm avèk li, w ap kapab kolabore, e se konsa Frédéric li menm l ap kapab fè siksè ansanm avèk feyton sa li gen pou l lage a. E pa bliye kèlkeswa sa k genyen, n ap toujou moute live chanèl yo. Mwen menm ansanm avèk Frédéric, mwen deja di nou deja, se kòmsi se yon sèl nou separe vrèman, men se yon sèl nou ye. M ap toujou sipòte, m ap toujou la pou nou pataje ide. Si gen yon bagay ki pa mache byen, n ap toujou jwenn ansanm avèk tout fanatik pou nou wè kòman nou kapab aranje sa. Pa bliye tout fanatik se wa, e n ap toujou jwenn pou nou kapab aranje sa. Pa bliye ou menm ki te deja renmen Frédéric, m panse ou pral renmen l plis toujou de jou an jou. E li pral moute, li pral lanse pwojè a, m panse ke nou kapab apoudja l, ba l fòs antanke Ayisyen pou l avanse.